Se yon timoun ki leve avèk nou, ki fèt la a, isit Bomon la. Wade poko janm, m poko janm konnen Wade leve je pou l gade granmoun. Wade, m poko janm konnen Wade lan anyen. Depi m la, e la Bomon, e moun Bomon m ye. Pitit la e la Bomon l fèt, se yon timoun li ye. M poko janm konnen Wade lan anyen, m tande Wade arete, Wade menm rive byen lwen. Men m tèlman sezi, bagay sa tèlman ban m sezisman, menm dyare m genyen. M pa dòmi. M sezi, paske m konnen Wade pa konn nan anyen, fò yo lage Wade, fò nou wè Wade. Fò Wade lage. Wade pa ka ret lan prizon, fò Wade lage. Li pa kapab ret lan prizon. Paske sa k fè sa, Wade se yon timoun ki respekte moun, m poko janm konnen Wade lan anyen Bomon. Sa vre m konnen Wade pa lan anyen Bomon, se pou yo lage Wade. Men nan ka kisa ou menm e. Pou yo lage Wade. Se pou Wade libere. Se pou Wade libere paske Wade pa lan anyen ditou, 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 se pou l libere. Bon, alò, nou pa twò viv byen paske sa k fè sa, pa rapò sa k ap pase e lòt kote yo, paske ke nou pa konnen, paske nou pa konnen lè nou dòmi, nou pa konnen kiyès ki rantre lan vil la, kiyès ki pa rantre lan vil la, nou pa konnen. Men sa vin fè nou pa an pè tou pou sa k ap pase nan peyi an. Ou konprann sa m di w lan, sa vin mete nou pa an pè. Men, Wade, fò yo lage l ban nou. Ok, nou gen sa, sa. Sa vrèman byen paske mwen menm m sibi tou lan kominote a. Sa k fè m sibi lan kominote a paske yo te rantre lakay mwen, yo tire lakay mwen, yo pran kòb mwen. M tou pre kay mwen la, men kay mwen la, e kounye a m ap parèt la, m te Okay, yo rantre lakay mwen, yo te tire lakay mwen, yo pran kòb mwen. Mwen jis pa gen komisarya. Menm lè w rele, kiyès ki ka ede w? Paske pa gen komisarya, mwen pa gen zam, mwen pa gen anyen lan men m, se yon fi m ye, se avèk yon ti jèn gason m ye lan kay lan. Ok. Men lè ke nou menm nou. Se yon Jeremi wi m genyen. Nou pa gen oken kote ankò aprè Jeremi. Nou pa gen oken rekou ankò E kisa n ap mande Leta santral oswa ke kapital? N ap mande pou nou gen yon komisarya Bomon. Fòk nou genyen l, komisarya Bomon. Paske nou p ap kapab viv san komisarya. Gen kèk bagay tou si te gen komisarya yo pa t ap pase lan vil lan. Nou gen kèk tan n ap soufri, nou pa gen komisarya. Fòk nou genyen l, nou bezwen. Ok, e mèsi madam. E kòman ou ye? Mwen. Fòm ki la, e antanke yon jèn nan kominote a, aprè arestasyon sa ke lapolis fè nan komin Okay sou yon zanmi, yon jèn foutbolè nan kominote a, yon jèn inivèsitè, m te twouve li enpòtan pou m te di de twa mo avèk laprès, kote nou panse li te ka rive nan zorèy otorite jidisyè yo, kote yo te ka akselere sou ankèt ke y ap mennen sou Wade, ki se yon jèn nan kominote a, nou konnen ki pa patisipe lan, ki pa konn patisipe lan anyen ki pa bon. Nou konnen se foutbòl li jwe, nou konnen se yon baskil ke l ap kondi, epi nou konnen ke se lan inivèsite li ye, lan IPH Okay. Se pou sa jodi a nou panse li enpòtan pou otorite yo, yo menm lè sitiyasyon sa yo rive, yo ka vini lan zòn kote moun nan soti a, vin mennen yon ankèt de vwazinaj, pou yo pale avèk otorite lokal yo, pou yo pale avèk notab ki lan zòn nan, pou yo di moun sa èske yo konnen li ka patisipe lan mòd sa yo di ke li fè a. Ok, nan komin nan. Lè yon moun gen yon biznis bò isi a la, ou ka di se Bondye ki ap voye je sou ou paske pa gen otorite polisye yo lan zòn nan ki pou ta voye je sou biznis yo. Men m panse sa ki rive la jèn gason an, sa ki rive lokal la, si te gen komisarya bò isi a, sa pa t ap rive l. Paske kounye a la, t ap gen polis ki lan zòn nan ki t ap gentan di ke sitwayen sa ke yo arete sou zòn Okay la, nou konnen sitwayen sa, men kisa l ap regle. Si l te gentan, si l te lan gang, jan yo di a, polisye bò isi a t ap gentan fè yon entèvansyon. Ou pale de Wade ke yo ta. Se yon sitiyasyon ki devlope Okay. Nou menm bò isi a la, nou pa gen gwo enfòmasyon sou li. Sof nou konnen li te, li menm li nan kesyon transpò. Li jwenn yon machandiz, yon siman li ta sipoze pran de Okay a Bomon. Se pandan l ap anbake siman sa a, epi lapolis debake, epi yo mete men sou li. Moun nan gen yon sèvis transpò. Si yon kidam di l, mwen gen tan sak siman, mwen gen tan materyo de konstriksyon pou bwote pou mwen, èske l oblije mande moun sa a nan ki kategori ou ye? Èske ou lan gang? Èske ou se yon pèsonn responsab? Èske l ka al poze kesyon sa a? Èdi si w ap fè transpò, ou jwenn yon machandiz pou bwote, ou bwote machandiz ou epi ou touche kòb ou pou rezoud bezwen pèsonèl ou. Men lè sa ou pa ka pral nan konnen kisa moun nan ye ak kisa pa moun nan pa ye. Sa se kesyon, sa se lajistis ki pou konnen ki moun y ap chèche ak ki moun yo p ap chèche. Èske ou menm o nivo. Yon sitiyasyon jenn gason ke mwen menm, pèsonèlman, ke m ka mete men m nan dife pou li. Paske mwen konnen l, mwen konn fanmi l, mwen konn paran l, m pa janm konnen misye non. Dayè, misye pa janm fè anpil tan kite komin nan. Plis tan misye ka fè se kite komin nan la wikenn al lekòl Okay. E di si se yon nèg ki te gen yon pwoblèm avèk kominote a, m panse tout moun nan kominote a t ap konnen ke moun sa a pa dwat. E se gen de bagay ke ou t ap mande avèk lajistis ki sa t ap ye? Bon, sa n ap mande kounye a la se pou otorite nan leta yo, otorite lajistis yo, yo akselere ankèt yo a, epi lè pou yo ka libere jenn gason an. Paske si mwen, daprè mwen menm, m panse li pa fotif. Ok, pandan nou gen chans nou jwenn. E pou sante, pou le moman la, m panse gen yon ti amelyorasyon k ap fèt la avèk depi aprè enstalasyon nouvo responsab la. Epi m panse gen kèk lòt moun yo vin ajoute nan pèsonèl la tou. Gen yon ti amelyorasyon k ap fèt pou le moman. Men nou wè tout ri. Pase ou ka gade la, se zòn nan pa t konsa. Ou konprann? Gen lòt bagay k ap fèt. M panse sa yo ou ka toujou tcheke otorite lokal yo epi yo menm yo ka ba w plis esplikasyon sou travay sa k ap fèt la. Dakò. E dabò m ap salye nou mesye ki fè deplasman pou kapab gen yon ide de aktyalite ki genyen nan Bomon avan menm mwen pale de Wed Felix. E alò mwen se Mèt Gregory Pierre, m pa sèlman e pwofesè men mwen menm tou tankou nou mwen anime emisyon Madi Verite sou Radyo Zanmi FM. Donk, depi kèlke tan se yon sitiyasyon ke n ap viv nan Bomon. Bon, sa fè anviwon plis de 8 an ke Bomon pa genyen pratikman komisarya. Ki fè ke Bomon vini kounye a m ta kapab di yon kachèt, paske yo jwenn chan lib pou ebyen kapab gen moun ki soti toupatou, des inconnus, etc. Men, patikilarite ki gen nan tou sa, se avèk, m ta kab di avèk konstènasyon ke m aprann Wed Felix, bon, paske se te ansyen elèv mwen o Collège la Providence, e m aprann ke nan arestasyon ke lapolis t ap fè nan Sid, bon, malerezman, misye, enben, yo rive arete li. Men, mwen menm, mwen te panse toutswit apre yo te fin tande misye, enben, yo ta prale relache li pou li rejwenn fanmi l. Malerezman, sa pa t fèt. M panse kanpay sa a tou, se pou nou ta kapab di, kòm jèn nan kominote a, nou pa konnen Wed, paske menm si n ta ka di gen kèk moun ki gen de fas kache ke nou menm nou gen dwa pa konnen, men pou sa m konnen de Wed, m pa konnen se yon tip ki m ta ka di nwizib a la sosyete, ki nwizib a la kominote tou. Bon, pa sèlman li menm, men m konnen pratikman pou fanmi an tou, se pa de moun ki gen de konpòteman nwizib a la sosyete. Donk, ki fè, sa nou ta kapab mande, se, ebyen, nou p ap enpoze kèk choz a Leta, a la jistis. Lajistis ka toujou fè chemen l. Men m panse, sa n ap gen kòm temwanyaj sou Wed yo, se de bagay ki ta kab sèvi, ki kapab itil, swa pou oryante, ebyen, lapolis, CSDPJ oubyen sa li a nan ankèt yo, e pou le pli vit ke posib, yo ta kab rekonsidere e ka Wed lan, epi pou l ta kapab retounen jwenn fanmi l, retounen jwenn nou nan kominote a pou vi abityèl li. Èske. Gen detay yo, men pou sa m konnen, pandan plizyè ane li te elèv mwen nan Kolèj La Providence, m pa konnen misye kòm yon moun ki gen konpòteman e m ta kapab di ki kontrè a sa sosyete a mande franchman. Bon, mesye mwen salye nou e m kontan le fèt ke e se tout près Grandans lan ki deplase pou vini nan komin Bomon e fas a sitiyasyon ke ki ap devlope yo. Donk, tou dabò mwen felisite nou. Mwen menm mwen se Monseigneur Berry Rockson Rodney. Mwen se chèf dyosèz Jeremi an pou Legliz de Linite Dayiti e mwen se sekretè jeneral konferans episkopal lan pou Legliz de Linite. E mwen menm se yon nouvèl ke mwen ki siprann mwen e de Widley Felix ke mwen te konnen depi lè mwen te pwofesè nan Kolèj La Providence ke m te rekonèt li. E mwen toujou an konvèsasyon avèk li tou de kisa li regle aprè etid primè li. Donk, misye te toujou nan kominote an. Aprè li di ke li te, li ap etidye pou le moman syans ekonomik nan IPH, Pòtoprens, Okay, se sa. Men, tou dènyèman, m aprann arestasyon Widley Félix. Donk, lan yon kontèks nou menm anndan kominote a ki yon ti jan deranje nou. E lè m di deranje nou, se nan kad pwofesyon li, lè nou enfòme ke li twouve arestasyon li. Alò, donk, wi, tout moun kapab arete, men toujou fòk gon koz. Wè, fòk toujou gon koz. Ebyen, sa nou te kapab mande, anvan ke nou mande, men Widley Félix ke nou konnen anndan kominote a, jan n sot di l, se yon jèn ki ap evolye, non sèlman kòm chofè, e toujou sou sèvis pou tout kominote an, e an menm tan se yon foutbolè ke misye ye ki toujou ap patisipe nan aktivite espòtiv anndan kominote Bomon e o nivo depateman an tou ke n te kapab di. Donk se sa, m pa genyen yon mo de mwen kapab plase nan sans ke m ka repwoche Widley Félix, ni nan konpòteman l, ni nan aksyon l. Donk sa m te kapab di an se sans, e mwen ta lanse, voye yon mesaj, e o ni bay otorite yo, espesyalman, e responsab, e polis lan, e o nivo nasyonal e depatmantal tou, e pou te kapab apwofondi ankèt yo, e jis pou yo konnen sa nou ap fè an, ke nou menm kòm manm laprès o nivo depateman, pou prezante e dekri Widley Félix a sitiyasyon ke li twouve l jounen jodi an, ke nou menm anndan kominote an, ke, e, ki pa ditou yon, e, mesaj ki nou te kapab di ki vrèman, e, a bon pwen pou nou menm. Donk, sesi di, e, li enpòtan pou laprès fè yon demach, ebyen, n ap envite otorite jidisyè yo, polisyè yo tou, ke yo menm yo kapab fè demach menm jan avè nou, chèche konnen ki Widley Félix ye nan kominote Bomon. Ebyen, nou menm kòm sitwayen, kòm notab, ke nou pa gen anyen jiska prezan ke nou ka repwoche Widley Félix. Donk, nou ta mande a otorite yo eseye panche sou ka a epi konsidere tout enfòmasyon notab yo anndan kominote an pou yo te kapab bay. Mèsi bokou. Sekirite. An pasan m ap di laprès bonswa paske vizaj sa nou konn wè l Wozo, men se paske m jimle antre 2 famiy, papa m di kote de Wozo epi manman m se moun Bomon, sa vin rann ke m atache a tou 2 kote yo. Bon mwen efektivman pandan ke manman m se moun isi, m toujou fè va e vyen ant Wozo e Bomon. Men sa k ap pase Wozo e Bomon li ekstrèmeman deranjan paske e fò mwen di l, nan yon ankèt de pwoksimite, jèn gason yo arete a li efektivman se yon nèg majorite moun pale de li. E li pa osi fasil pou jwenn de notab anndan yon kominote ap pale de yon grenn moun. Sa vle di si tout notab ke kèlkeswa antite a ke li pale de yon moun se paske li se yon moun ki egzanplè, li gen yon bagay ke li fè nan kominote a ki pozitif. M panse ke konpòteman sa a jwe anpil pou jèn gason yo arete a. Menm si mwen menm efektivman m pa leve ansanm avè l, men sa fè m santi ke anndan kominote kote misye ap evolye a gen moun ki ka pale e temwaye de li menm. M panse ke se yon arestasyon petèt ki fèt di kote de di sid. Men m panse ke lapolis dans son ensemble e nan yon espas de ankèt de pwoksimite, li ta nòmal efektivman si yo ta mennen yon ti ankèt de pwoksimite pou yo konnen de kwa il en est, paske jèn gason an, si ou jwenn tout yon notab e kominote ap pale de yon moun, se paske li se yon egzanp nan zòn nan. Li pa osi fasil paske nou gen yon jenerasyon ki tèlman an depravans pou le moman, lòske ou jwenn notab nan zòn nan dakò pale pou ou menm, ke l jij, ke l iks, ke l igrèk, se paske jèn sa a, li respekte tèt li, li omwen gen yon liy ke l kenbe. E selon lè Rudy, il semblerait que se yon jèn ki nan inivèsite UPH, Okay, men lè vandredi, bon, lè samdi, dimanch, misye rantre isi paske papa l malad, li vin jisteman kondwi yon kamyon paske papa l se sa l te konn kondwi tou. E selon lè tout dènyè enfòmasyon, papa a kouche l malad. E se nòmal, si nèg a kòm jèn gason li konn kondwi kamyon, li toutafè nòmal, si l jwenn yon djòb fò l fè l. A kisa pou l kanpe? Sitou nou konnen sitiyasyon ensekirite politik lan, kòman sa ye kote yon fluidite de jèn gason ap kite Pòtoprens vin nan pwoblèm gang, men li menm li chwazi efektivman alafwa inivèsite e pou l chèche lavi l tou. M panse ke sa a se yon trè bòn konduit li ye. M espere ke lapolis jisteman, m pa di ou pa gen dwa pa fè dè arestasyon nòmalman, men eseye jisteman fè yon ankèt de pwoksimite. Paske atò pou arete tout moun, ou fè di tò tou avèk gwo moun ou arete. Paske ou panse ke lè w kenbe sèlman yon jèn gason anndan yon kominote, li deranje tout yon kominote nèt paske li pa osi fasil mesye an 2026 pou jwenn tout notab non zòn ap pale de yon sèl grenn moun. M panse ke jodi a la apèl la li fèt ke lapolis tande larezon, fè yon ankèt de pwoksimite, voye SDPJ vin Bomon tou, vin o nan an ozalantou kote Wade konn fonksyone, paske yo di misye konn jwe foutbòl tou, m panse ke to ou ta n ap jwenn sa nou bezwen ki pa lòt ke liberasyon jèn nan jisteman pou l reprann aktivite l paske lè w pran yon nèg li pa konn anyen li nan inivèsite m panse ke li gen avni an sal imaj li menm si efektivman ke nou poko wè sa men kanmenm le fè ke dèt arete dèt soupsone kanmenm sa li deranjan ankò yon fwa mesye laprès fè nouvèl la rive pi lwen ke posib paske atachman tout moun nan kominote a nou di l ankò yon fwa li pa osi fasil pou jwenn moun ap pale de yon jèn gason an 2026 se paske nèg la gen yon tanperaman ki egzanplè, ki pèmèt ke jodi a la ou ka jwenn tout notab, ke l jij, ke l pè, ke l pwofesè lekòl, ke l notab, ke tout moun nèt. M panse ke li nòmal e mesaj la ap rive jwenn nou ankò yon fwa. Mèsi laprès. M espere ke liberasyon Wade pa twò lontan pou nou tout anndan kominote Bomon. Mèsi. Donk, non, m konnen gen anpil arestasyon ki fèt vrèman vre, men m pa, sou kiyès dirèkteman m ta dwe pale la. M konnen gen yon jèn gason, jèn foutbolè y apèn arete la, kisa w konn de jèn gason an, èske w konnen se yon moun ki kredib li ye nan sosyete a? Bon, m tande arestasyon an pa isi Bomon li fèt non. Se Okay arestasyon an fèt. Se Okay m aprann sa se vre, yo di m arete Wade. Donk yon jèn chofè, donk sa k pa misye se yon jèn ti bòy li ye, papa l se yon bon chofè, papa l ye. Donk m kwè sa mete papa, misye te oblije pran mete papa l, vwala kounye a papa a malad m kwè. Menm manman l tou, tou de pa bon, epi se misye k ap degaje pou l ta ka eseye asire sivi paran sa yo. E sanble misye li ta pote sa m pa sa yo komès oubyen m pa konn ki machandiz pou yon tip epi yo di m yo arete li zòn Okay, li pa isi pou moun nan. Menm m pa konn e la sou ki rezon paske se chofè nèg la ye e m kwè si l pa t an règ e ak kontribisyon petèt li pa gen lisans li oubyen tout bagay sa yo li ta ka gen pwoblèm m pa konn si Petèt si se pa pou lisans, e pa kontravansyon de sikilasyon. Donk yo di yo arete li pa le fèt ke li te pote yon machandiz pou yon tip kèlkonk. Men se yon arestasyon ki pa satisfezan pou nou ditou isi. Nou pa wè rezon pou l ta bay. Si yon nèg chofè, tankou mwen menm tou m ta kab chofè, m ta kab pote nenpòt machandiz pou nenpòt ki epi, ebyen si moun nan an kontravansyon, si yon machandiz vole li ye oubyen si gen kontravansyon ak machandiz ou bay, donk moun nan, ou kapab pran machandiz la epi avèk moun nan, oubyen bay, pa gen rezon pou ta arete misye la. Èske daprè ou menm antanke jij, se yon. Piske legalman, si omwen, donk nou 3, nou menm nou plizyè la, kote mwen. Donk si m gen pwoblèm ak misye, m ap arete misye, m ap fè arete misye dirèkteman, men m pa kwè nou menm pou nou di a mesye, pa fèt nan akonpay, lòt la vin la pou nou ta arete misye, se ilegal. Antanke jij. Bon, moun pa gen okenn pwoblèm ditou avèk ki ke se swa. E se dènye jou sa yo, sitou nan dènye moman sa, m tande gen yon nèg ki vin bay pwoblèm nan zòn nan, pou sèten fado, men alò, se Pòtoprens nèg la te ye avèk moun yo kanmenm, depi, e li pa moun Bomon dirèkteman, li bò Senmaten, li abite laba, donk li vin nan zòn nan, li bay pwoblèm, men erezman, la m tande yo arete l, men se li ki ale pou kò l, ki al pot tèt li ale, m pa konn, bon, yo pran l kanmenm, men sa pa gen rapò avèk arestasyon l la, li menm pou kò l. Ok, men fado sa, se yon moun nou konn. Wi, men m pa rekonèt, sa gen apèn 10 jou depi m rekonèt misye de figi l la. Li te pase la vè 6 zè di swa avèk kouzen m nan. Paske lè l ap vini se fado li, li te gen yon afè motosiklèt li t ap regle avèk yon tip. Li te gen papye l nan men l, m kwè se afè moto sa menm ki ba l. Paske l di nèg Jeremi yo sezi moto a, se nan rekiperasyon moto a ki fè yo oblije tou pran l laba. Men m toujou tande misye gen trè move renon. Èske se yon tip nan ki. Senmaten vin devni twazyèm seksyon komin Bomon, nan sou komin nan kanmenm, men pa isi li soti. Malgre gen yon kay ki ap konstwi Kasanèt laba. Nan zòn Kasanwal. Yo ta. M tande sa toutalè. M tande sa pale. Donk nou wè sa sou laprès la. Men omwen m pa konn sa. M pa konn sa. Okontrè moto yo anpil fwa si moun ap lwe achte yon moto l ap lwe yon moun, pafwa yo konn e mwen konn fè papye la, konn bay lapolis la, bay men bay papye lokasyon. M pa konn anyen bay men m kwè li bay li vre wi. Lè m tande gen menm kesyon de zam tou, yo di m te distribiye zam bay moun di kote Sen Maten, kote menm yo ta menm di m tou, m menm tande yo di ke misye gen yon kote yo òganize yon chan de tir kote y ap aprann moun tire menm laba Sen Maten, se pa isi bon, men isi m pa konnen, li gen zam tou, yo di l bay yon zam. Men m kwè yo kòmanse, lapolis kòmanse rekipere yo kanmenm, men malerezman yo pa pase devan, m pa konn anyen nan sa. Mwen menm tande sa tou. Nou ta gon moun ki ta fè e. Tiye ou bòfrè l. Bon, sètènman m gen yon tip. M kwè sa rive, te gen Bela, Bela se yon anplwaye lajistis li ye. Donk nan Moulin te gen yon anèks tribinal k ap ret la, donk m kwè Bela se yon anplwaye ladan. Epi l te afekte isi, tribinal li toujou la avèk nou. Okontrè l te la yon madi oubyen yon samdi, m pa raple m trò byen. Donk, epi sa k pase? Donk yo tiye misye dwòl, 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 dwòl. Men kòm pa sanble misye pa gen bon paran tou, èske li gen bon paran? Yo ta gentan fè dè demach, yo konn pran bagay, menm kwè e bòfrè misye ye. E daprè sa yo ta di tou, donk sa sanble misye sanble ta swa li t ap viv avèk madanm misye dirèkteman, oubyen bagay sa. M kwè gon bagay konsa. Kisa n ap mande pou Wid antanke yon jèn nan kominote a yo arete? Pou jèn nan, nou mande pou omwen pou la ta pou ta libere misye. Pou yo ta libere misye kalm, misye pa an afè, misye pa nèg la yon jèn ti bòy ki fèk ap leve nan zòn nan, donk k ap eseye travay pou fè, pou asire sivi manman l ak papa l ki malad. Donk tout de moun yo malad, donk m kwè misye pa koupab de anyen, li pa koupab de anyen, li pa an afè. Konbyen moun yo arete? Yo de prensipalman. Gen Marc Georges ki kapab, ki an afè vrèman vre, Marc Georges m kwè se frè l ki t ap finanse l kòb pou l bay sa, donk omwen. Kiyès ki frè l la? Frè l la rele kòman? Frè l la, m pa konn non l dirèkteman, men se Pòtoprens li ye. Se Pòtoprens li ye. Sanble l nan gang Pòtoprens. Frè l, daprè sa yo te di, Marc Georges. Yon dènye mesaj, yon dènye mesaj, jij. Yon dènye mesaj. Ou ta. Bon, liberasyon Wid. Nou ta mande pou yo libere Wid ka yo bay. Wid pa an afè nan ki keseswa, li pa konn nan. Li pa yon nèg de trè bòn konduit nan zòn nan. Dakò. Se sa m ta mande pou yo libere. Mèsi anpil.